Pale m enpe nan evazyon an. Kòman w te arive sove? Se BMI an ki vini a tout taktik. Kiyès? BMI an ki vini a tout taktik. Ok, ki fè nou arive sòti nan espas kote nou ye a. Lè w di m taktik, konbyen tan nou te fè pou nou te prepare sa? Misye pa t pran tan. Paske li konn sa l ap fè a. Paske depi lè l parèt, li antre a tout may li. Paske depi isit la la, li fè Clovis konnen ke li t ap prepare pou l te fè sa la. Se yon lòt prizonye ki te la nan gadavi a la ki fè l pa t fè l. Ki fè yo voye l desann anba. Li vin a tout may li. Ok, bon m di w, kòman nou fè pase, m wè pòt yo fèmen, bagay sa yo. Nan fenèt la, w ap wè yon gri ki ouvri epi gen yon ba fè ki kase. O, yon ba fè kase epi nou arive sòti ladan l? Wi, depi tèt ou pase yon kote, kò w, w ap jwe kò w, kò w ap pase. Pa t gen moun ki te sispèk nou? Bon, pa t gen moun ki te sispèk paske nan moman an, n ap kontwole sa n ap fè a. Ou pale m de yon gri ki te anndan an. Pa kisa nou chire gri a? Kòman nou fè pa ouvè gri sa a? Misye, m pa konnen si sa te pase pa oubli paske nan moman y ap desann avèk misye a, si pa t gen yon fouy ki te fèt sou li, lè misye antre nan tra yon kiyè fè, a kiyè fè al pete jou yo, gri yo. Nan ki espas lè nou arive sòti anndan prizon an? Lè nan 2, 3 zè. Pa t gen BLTS ki te la, pa t gen pyès polisye ki te ap swiv evolisyon bagay la? Nan bonè, te gen chèf yo ki t ap, detanzantan yon grenn pase bò gadavi a dèyè a. Apre sa, pou l vin fè yon lè, m pa konnen si se nan minwi, si se nan 11 è, yo vin okipe devan an, yo pa prèske pase deyò paske yo wè nou rete trankil, nou pa sou okenn demonstrasyon, bagay. Di nou byen, kòm dènyè kesyon, èske pa t gen pyès polisye ditou ki te okouran oubyen ki te ba nou sipò pou n te sòti? Non, non, pa gen sa menm. Ou si? Pa gen sa menm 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 menm, paske se plan BMI an ki pa pale kreyòl la, apre sa l pale a Max. Max eksplike m sa misye di l yo li menm. Kisa l ap fè. Kiyès ki te sòti avan? BMI an. E dezyèm? Mwen menm. Nou te.